Zanmi, fanmi Enfo Nou, kòman nou ye? Jan ke Enfo Nou te pwomèt nou ke l ap tounen lakay ou pou l pote tout rès detay sou Anel Joseph ba ou nan bon ti mamit an. Ebyen, Enfo Nou pral fè w viv an ti bout videyo ki dire apeprè de 30 segond, kote Anel Joseph ap benyen nan san, l ap woule nan san, e l ap meprize moun k ap pale ansanm avè l, li pa ka ouvri bouch li pou l di yon mèrd. Ebyen, kèlkeswa moun ki pa fè yo, ki pa fè respè w, lapolis ap met lapat sou ou. Jan ke Enfo Nou te deja di w, mèsi ansanm avèk moun ki te deja gade premye ti videyo nou e kontinye gade videyo sa. Pa bliye mete yon like e kòmante anba grenn videyo sa pou nou, e pou nou kapab travay pi plis pou ou. Anvan ke nou fè w viv ti bout videyo sa, n ap pran yon ti poz, n ap retounen toutalè. Ok, ok, jan ke nou te pwomèt la, e Enfo Nou te deja di w ke mèsi ansanm avèk tout moun ki te deja abone ansanm avèk chanèl sa. Si toutfwa ke w potko abone tou, pwofite fè sa pou w ka pa rate okenn notifikasyon. Paske nan Ayiti la, se pa de aktyalite k ap dewoule nan tout sans, ni nan politik, ni nan sinema, gen plizyè dega k ap fèt. Ebyen, rete konekte avèk Enfo Nou si toutfwa ke ou bezwen enfòme w de tout sa k ap pase nan Ayiti kou aletranje. Nou gen gwo bout tonton nouvèl pou n pote ba ou nan ka la. Si toutfwa ke ou pa abone ansanm avèk chanèl la, ou pa aktive ti klòch la, ou p ap resevwa pyès notifikasyon. Si ou abone, ou pa aktive ti klòch lan tou, lè nou lage yon notifikasyon, lè nou lage yon videyo, ou p ap kapab jwenn li. Se yon lòt moun ki ap jwenn videyo sa. Lè w pral gade videyo a, ou pral gade l an reta. M vle ou premye moun ki jwenn videyo Enfo Nou e pou se premye moun ki kòmante anba videyo Enfo Nou. Ebyen, menm jan ke nou te pwomèt ou ke nou pral fè w viv yon ti bout videyo kote Anel l ap woule, l ap benyen nan san. Si toutfwa ke ou te an dout, Enfo Nou vin retire dout la nan tèt ou pou l ba ou prèv ke Anel Joseph li mouri. Menm jan sou lanmò Odma, gen anpil moun ki te doute, ki te fè konnen Odma pa mouri vre. Jiskaprezan, tout moun ki te di Odma pa mouri, yo pa ka pwouve kote Odma li menm l ap di li pa mouri. Ebyen, Enfo Nou li menm, li ba w son, li ba w imaj, l ap fè w viv kòman Anel Joseph li menm l ap benyen nan san, l ap sapata nan san, medam e mesye. Jan n ap gade foto sa yo la, nou pa ka moutre w tout foto yo byen, paske yo gen san ladan l, YouTube pa resevwa foto, imaj ki genyen twòp san ladan l, paske li pa bon pou rezo sosyo a, li pa bon pou YouTube espesyalman. Ebyen, ke sa fè ou wè nou mete li konsa, yon fason pou l pa deranje YouTube. Ebyen, ann swiv ti bout videyo sa ansanm, medam e mesye, ki dire 30 segond. Komisarya Senmak, men Anèl. Men Anèl. Avèk minòt la tou nan pye l. Men Anèl, nan Senmak. A minòt la tou nan pye l. Ebyen, medam e mesye, jan ke nou sot di w la, ou sot gade ti bout videyo sa, e Enfo Nou te pwomèt ou, e ou pral gade yon lòt ti videyo ankò pou nou kapab plis an fè ou gen konfyans ke Anèl li menm, li mouri kote ke li te ekri yon tatou de nan kò li. Ebyen, moun yo ap moutre w tatou an, y ap moutre w tatou an kote li te ekri non l ki se Anèl Joseph. Ebyen, n ap fè w konnen ke depi w plante patat, se patat w ap rekòlte. Ou pa ka plante mayi pou al rekòlte patat. Depi w plante mayi, w ap rekòlte mayi, ou plante patat, w ap rekòlte patat. Ebyen, Anèl Joseph li menm ki se chèf gang Vilaj de Dye ki te al rann li Latibonit nan yon sèten de tan, li menm se lanmò li t ap mache seme. Ebyen, jounen jodi ki se 26 fevriye 2021, Anèl Joseph li menm li rekòlte lanmò l. Depi w plante lanmò, w ap rekòlte lanmò. Rete konekte, medam e mesye, rete konekte pou nou kapab fè w viv rès videyo kote Anèl te ekri yon tatou nan kò l, li te make non l. Ebyen, m kwè alèd de ti bout videyo sa, w ap kapab kwè ak tèt ou, w ap kapab sètifye ke se Anèl ki mouri, ki pèdi vi l jounen jodi 20. 26 fevriye 2021. Men, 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 men Anèl la, men kote ke la. Anèl, men kote, men kote, men. Aplikasyon ke ou fè sou Enfo Nou, w ap jwenn tout enfòmasyon lakay ou nan bon ti mamit. Nou jan ke ou sot gade videyo sa, se konsa Anèl Joseph, Anèl Joseph li menm, li bwè dlo bouch li. Depi ou seme lanmò, w ap rekòlte lanmò. Ebyen gen lòt ti dosye toujou, paske gen lòt nèg ki ap pran kòd k ap tonbe toupatou nan peyi Ayiti. Men nan moman la, se Anèl Joseph ke tout moun t ap kesyone yè èske reyèlman Anèl Joseph te sove? Ebyen nou vini nou konfime ba ou ke Anèl Joseph li sove yè 25 fevriye 2021, ebyen li al rann dènye soupi li Lestè jounen jodi 26 fevriye 2021 an, li pa gen vi nan li menm ankò. Kò Anèl rete tankou yon pil pay, tankou yon fatra, paske li pa ka bouje ankò, souf lan sispann bat nan Anèl Joseph. Menm jan ke direktè a li menm li te resevwa bal pa l nan menm moman prizon an te kraze, prizon sivil de Kwadèboukè a, fò nou fè tout moun konnen, raple yo sa, se prizon sivil de Kwadèboukè a li menm ke nèg yo te kraze, yo te sove, gen plizyè lòt prizonye ki mouri, e genyen lòt yo mete lapat sou yo, yo retounen yo nan menm kalòj ke yo te twouve yo a. Ban e direktè prizon sa ki te resevwa yon bal nan tèt, li pa resevwa, li pa gen lavi ankò, ebyen li ale fè rankont ansanm avèk Anèl jounen jodi a ki se 26 fevriye 2021 sa. Ebyen, medam e mesye, jan ke nou di w lan ke nou n ap pote ba ou enfòmasyon, toujou rete konekte. Si toutfwa ou te bliye aktive ti klòch lan, tou pwofite fè sa pou pa rate okenn notifikasyon de Enfo Nou, paske l ap travay plis ke chak jou, l ap travay 24 sou 24, 7 su 7, pou l pote ba ou bon jan enfòmasyon lakay ou. Lèse yon kòmantè anba videyo sa pou nou menm pou nou kapab travay pi plis pou nou pote ba ou. Baw! N ap ret tann yon lòt okazyon.